Hey, bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Jodi an, mwen vin fè yon vye ti pale avè nou de Florence L. Loche. E avan tou, m ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl lan. E nou sou chanèl pa nou an ki se Sans Faute Music, ki la chak jou, ki pou ba nou nouvo videyo e bèl news sou Ayisyen yo e atis entènasyonal yo. Jodi a mwen vin fè yon ti pale nou de Florence L. Loche. Nou tout rekonèt li sou non sa, Florence L. Loche. Vrèman non Florence L. Loche, Florence Jacques. E Florence Jacques, ki se Florence L. Loche, li fèt le 29 out 1988. Aktyèlman la li gen 21. Li domisilye a Miami. Li se yon antreprenè. Li se yon antreprenè ki gen yon pakèt ti biznis, ou konprann sa vle di, yon pakèt ti antrepriz kote ke l ap travay nan New York City. Zanmi m yo, m di nou pataje videyo an, kòmante, e si nou pa renmen yon bagay tou, nou ka kite l anba nan kòmantè a, epi mwen menm m ap aranje m avè l, ou konprann? Paske mwen renmen nou, e nou se zanmi m, nou se afè pa m. Jodi a m vin fè ti pale avè nou trè kout, trè senp de Florence, e ke mwen di nou sa, vrèman non l ki se Florence Jacques, li fèt le 29 out 1988, li domisilye Ozetazini. N ap jis pran yon ti poz pou nou ka tounen nan tout detay yo. Ou pa site non nan verite ou pap fè kòb. Ou pap fè kòb, fake. Ou pap fè kòb, come on. Ou pap fè kòb, fake. Ou pap fè kòb, uh-huh. Ou pap fè kòb, fake. Ok. M t ap pale w de Florence. Nou te di w ke Florence li rele non atistik ki se Florence L. Loche. Vrèman non l ki se Florence. Florence debite karyè atis li an palan de aktris. Li se te yon gran aktris avan ke l te yon chantez. An 2003, li kòmanse nan yon fim dramatik ki reyalize pa Francy Sénèque e ki pwodui pa Josier Prévalu. Nan mizik ki te fè featuring avèk Aly Larivière nan videyo an, ou wè ke te kòman sa te ye, tout bagay sa yo. Manzè fè yon pakèt ti siksè ankò. Epi li te vin fè yon mizik avèk Blaze One, avèk tout videyo. Mizik sa te rele, mwen p ap pale twòp. An 2018, desanm, 28 desanm 2018, Florence Jacques, ki se Florence L. Loche aktyèlman la, an 2018, Loop Haiti e fè konnen ke pami 10 fanm ki pi seksi Ayiti yo, sa vle di ou konnen seksi, sa vle di fanm ki pi bèl, ki pi anfòm, e ki ap mennen tou, ou konprann sa m vle di w lan, e Florence te fè pati di top 10 fanm sa. E Florence la fè tou, se yon pwopriyetè plizyè antrepriz nan Miami. Li se yon pwopriyetè de plizyè biznis Ozetazini. An palan de yon biznis ke li genyen, yon ti antrepriz li genyen ki rele Sirèt Kosmetik. E se te yon ti boutik ki vann sèlman bagay kosmetik. Epi 2020 an, li te mete, kòmsi m te fè, li fè kolaborasyon ansanm avèk yon konpayi ki fè mak rad. E pou li menm li te kapab vin gen mak, pwòp mak rad pa l. Ou konprann sa vle di la, l ap travay pou kominote ayisyèn nan. Ou konprann? E m felisite Florence anpil paske non sèlman ke l se yon atis, li se yon antreprenè, kote ke li kapab fè moun viv, li depanse kòb li nan plizyè lòt ti bagay, ou konprann sa vle di, non, li pa depanse kòb li sèlman nan fè mizik, men li depanse kòb li nan. fè kòmsi lòt ti bagay, kòmsi pou moun ka travay avè l, pou lòt ka viv tou. E se la ke n ap mete yon fen nan videyo a, m ap mande ke nou pou nou abòne, konprann, avèk chanèl YouTube lan. Pataje videyo an, kòmante e abòne avèk chanèl la. E jan m di nou an, se la ke m mete yon fen. E si ke nou ta renmen m fè ti pale plis de Florence toujou, m kapab fè pale plis, chache plis enfòmasyon pou nou toujou. Mèsi e n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.